levèk! Aba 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 levèk! De manm yo, pou lè fwa yo demisyone, se sanblan y ap fè. Se pa ke se kou y ap fè pou yo ka vin nan opozisyon. Nou menm, nou tande, yo genyen pou yo vin enstale yon komisyon anndan meri an la. Nou menm nan Tigwav, nou di nou pa nan komisyon. Nou pa nan komisyon. Transparan, paske levèk te deja vòlè kòb anndan meri a, nou pa dakò pou yo vin enstale. Menm jan yo te fè l fwa pase a, yo te vin mete yon komisyon, yo te di nan 3 mwa yo gen pou yo fin mete yon lòt katèl. Men nou menm nou pa pran sa nan men yo. Yo te toujou mete, si yo met komisyon an, nèg yo toujou la kòm majistra. Nou menm n ap toujou kòm enbesil. Sèt fwa si, nou pa deside travay pou nèg yo. Toutan yo pa vin enstale yon katèl, tout pitit vil la chita, negosye pou jwenn yon konsansis pou nou konn kiyès k ap dirije l. Nou menm, n ap plante pikèt nou la, n ap chwazi 3 sitwayen onèt, nou vin plase anndan meri a, si yo kapab, yo menm y ap vin rete. Ki dega nou poze maten an la devan meri a? Nou menm nou plante pikèt nou. La a, se lakou lakay nou. Meri a fèmen jiska nouvèl òd. Meri a, tout sa yo pako anyen. Gouvènman santral pa pran responsablite l, nou menm nou gen pou n pase alaksyon. Chak jou nou vin pale, yo pa vle tande nou. Enben, lè pou yo tande nou an, lè sa a, l ap twò ta pou yo, lè sa a nou p ap bezwen okenn bagay nan men yo. Jodi a, nou pou yo tande nou. Nou salye laprès. Donk, jodi a, nou menm anndan kowalisyon an, nou vin poze aksyon sa a. Aksyon an ki sa l ye? Se vin fèmen meri a epi paralize komisyon sa a. Donk, nou di Leta santral avèk tout CPT pou ke yo enstale yon katèl prese prese e se si se yon katèl de konsansis li ye. E pa yon katèl ki pa fèt de manyè inilateral. E pa ti zanmi. N ap di sèk, swadizan sektè prive Tigwav. Mwen tande k ap chwazi katèl nan non popilasyon an. Nou di, aba jouk nan, aba jouk nan. E se si nou menm anndan kowalisyon, nou menm ki chwazi envesti lari an, fòk nou chita sou tab negosyasyon an tou. Nou di mèsi laprès. Jounen jodi a, n ap di gon konplo k ap fèt pou Tigwav. Se yon komisyon k pral dirije komin nan. Nou menm anndan Kowalisyon pou sove lakomin, nou pa nan komisyon, se kèlkeswa fòm li ye a. E dabò, Levèk prèske kraze meri a. Jounen jodi a, Levèk n ap mande w tanpri souple, ret lakay ou, pa met pye w nan meri a, paske se yon eskanmòtò w ye, se yon grenn senk ou ye, nou p ap sèvi avè w antanke grenn senk anndan Tigwav. Se poutèt sa, n ap mande Leta santral la pou l kapab omwen vin chita a tout òganizasyon de baz yo, a tout sektè, pou yo chwazi 3 manm pou kapab omwen dirije komin nan.